Bonjou fanmi m yo, byenveni nan Delight and Delight Ministries, yon plas kote espwa, gerizon ak onè ap fleri. Mwen priye ak konfyans ak Bondye ki retabli tout bagay. Jodi an se mèkredi, jou restorasyon relasyonèl nou. Jodi an nou pral aprann lavi Jakòb avèk Ezayi. De frè ki te gen yon relasyon ki te sanble kraze pou toutan jiskaske Bondye te pote gerizon kote doulè a te ye a. Kidonk, kèlkeswa kote ou ye jodi a, pran yon gwo souf, lage tout chay relasyonèl ou yo nan men Bondye, epi ann chèche gerizon l ansanm. Tèks dò nou se nan Jenèz 33, vèsè 4. Ezayi kouri al rankontre l, li anbrase l, li lage kò li sou kou l, li bo li, epi yo kriye ansanm. Doulè relasyonèl souvan pli fon pase nenpòt lòt kalite doulè, paske li enplike moun nou renmen, moun nou te fè konfyans, moun nou te espere rete pre nou. Yon zanmitay ki kraze, yon konfli familyal, yon malantandi, yon trayizon, yon sezon de silans. Blesi sa yo kapab rete pandan plizyè ane, wi. E pafwa, moun rive di an silans, relasyon sa a p ap janm geri. Jakòb avèk Ezayi te pote anpil ane doulè antre yo. Twonpri te kraze konfyans, kòlè te kreye distans, laperèz te fòme malantandi. Lè Jakòb te finalman retounen, li te espere konfli, li te espere rejè, li te espere jijman. Men olye de sa, li te jwenn gras nan men frè l. Frè l te kouri vin jwenn li. Li te anbrase l, li te kriye avèk li. Sa ki te sanble enposib lan, ebyen, te vin posib atravè gerizon Bondye. Sa se fòs restorasyon Bondye. Se pa tout relasyon ki pral retabli nèt. Hein? Fò nou onèt a tèt nou. Se pa tout istwa ki fini menm jan. Men gerizon toujou posib. Amèn. Menm lè rekonsilyasyon an pa konplè, Bondye toujou kapab geri kè yo. Amèn. Bondye toujou kapab retire amètim. Bondye toujou kapab retabli lapè. Pafwa gerizon kòmanse anndan nou anvan l parèt bò kote nou. Seyè a pa mande nou pote rankin pou toutan. Li envite nou antre nan libète. Libète anba amètim, anba ofans, anba blesi emosyonèl ki kontinye enfliyanse lavi nou. Gerizon vin posib lè nou mete relasyon yo nan men Bondye. Kesyon pou refleksyon jodi an, èske gen yon relasyon, yon souvni, oswa yon blesi Bondye ap envite w lage nan swen gerizon l jodi a? An nou lapriyè, fanmi m. Seyè, chapo ba pou ou menm. Oh, grand Dieu, nous te bénissons de concert avec les anges. Oh, nou onore w jodi a kòm Bondye ki restore kè epi geri relasyon ki te blese yo, malantandi a yo, Seyè. Ou deklare nan Sòm 147, vèsè 3, li geri moun ki gen kè brize yo epi l mare blesi yo. Nou lwanje w paske ou konprann chak doulè nou yo, ou konprann chak desepsyon n te pran, ou konprann chak blesi relasyonèl. Epi konpasyon w pa janm fini, ou renouvle yo chak maten. Mèsi paske w wè sa lòt moun pa wè. Mèsi paske ou konnen sa lòt moun pa konnen. Mèsi paske ou konprann sa lòt moun pa konprann. Oh, nou beni non w, Seyè. Nou glorifye w, nou di à Dieu soit la gloire. Oh, Papa fidèl, nou aprann nou fè w konfyans avèk relasyon ki pi enpòtan yo. Aprann nou chwazi gerizon olye amètim. Padone n pou nou kite doulè vin tounen amètim, vin tounen pon. o Seyè, ki bare, ebyen, amitye nou avè w, Seyè, e avèk lòt yo tou, Papa. Pafwa nou bloke benediksyon n yo paske nou pa ko padone jan w mande nou padone, oubyen n padone a demi, oubyen n ap eseye kontwole panse n yo, Seyè, olye pou n lage ba ou. Ede nou reflete gras ou, ede nou reflete, Seyè, ebyen, volonte w, ede nou pou nou reflete sajès ou, o, ki gran e enòm. Pa gen tankou w non, Seyè. E ede nou, Seyè. Nou, Seyè, bèje nou, e nou mande w gerizon pou chak oditè nou yo, ebyen, relasyon yo genyen ki te kraze, k blese yo, Seyè. Nou mande w voye lapè. O, fè gras, Seyè. Fè gras pou chak moun k ap tande nou, Seyè. Geri kè blese, retabli, Seyè, ebyen, emosyon yo ki te blese, relasyon yo, Seyè. Retabli kapasite kote pou yo ka fè w konfyans ankò, pou yo fè lòt moun konfyans. Pafwa yo bloke tout konfyans, yo vin pa ka fè okenn lòt moun konfyans, Seyè. Geri kè yo, Papa. Nou priye w pou fanmi yo, retabli kominikasyon, retabli konfyans, retabli konpreyansyon, retabli inite, Seyè. Geri relasyon ant paran ak pitit ki te brize, relasyon ant mari a madanm, fanmi lwen yo, fanmi pre, Seyè. Pote gerizon kote gen doulè. Pote gerizon nan kominote yo, Seyè. O, an Ayiti, Seyè, anpil blesi, anpil, anpil tèt chaje, anpil rayisman, anpil konfli. Maryaj yo, Seyè, zanmitay yo, Seyè, dans le monde entier, menm nan legliz, Seyè, gen konfli. Seyè, nou mande w, tanpri, tanpri, entèveni pou nou, Seyè, paske kote ou ye, se gen lavi, kote ou ye, Seyè. O, gen bon konprann, inite, Seyè. E Papa, nou mande w padon, wi, pou fwa, ebyen, kite doulè, gade non, kreye amertume nan kè nou, kote relasyon n vin pa sere avè w, Seyè. Papa, ede nou. O, nou kite ofans yo mete distans antre nou, antre nou menm avè w, Seyè. Anpil fwa, lafwa nou, ebyen, diminye, Seyè. O, laperèz soti pou pran kè nou, Papa. Nou mande w padon e nou relache tout ofans, tout vye kòlè, tout mank de padon, tout doulè, ebyen, Seyè, ebyen, ke n pa t vle lage nan men w, nou lage tout nan men w. Wi, Seyè, ranpli nou avèk gras ou, ranpli n avèk sajès ou, avèk lapè w, Seyè, kote pou nou briye e pou nou viv yon lavi an abondans, Seyè. E Seyè, e Dye de delivrans nou, ban nou lajwa, ban nou lapè, ban nou espwa de tan n ap tann delivrans ou avèk restorasyon konplètman. E mèsi pou pawòl ou, pou pwomès ou. Nan Women 15, 13, ou di se pou Bondye espwa a ranpli nou avèk tout lajwa ak lapè pandan nou ap kwè w. Mèsi Seyè, mèsi pou pwomès ou yo ki wi e amèn. Nou rejwi paske w ap toujou geri oditè n yo, w ap restore oditè n yo, w ap renouvle lespwa yo, Seyè, e w ap fè kè yo kontan ankò, paske lajwa Letènèl se fòs nou. O Seyè, nou priye w konsa, non paske nou diy, non paske nou gen okenn merit. Nou priye w dans le nom précieux de Jésus-Christ. Amèn. Leson pou jodi an, se gras kapab rebati sa konfli detwi. Amèn. Sa konfli detwi. Gras kapab fè sa. Li ka rejenere sa nou pèdi. Amèn. E nou vle lanse envitasyon espesyal a si gen yon moun k ap tande n la, ki poko resevwa Kris kòm sovè pèsonèl ou. Petèt ou pral legliz pandan lontan, men ou poko janm ofisyèl, paske fò w resevwa Kris kòm sovè pèsonèl ou, ebyen pou gen aksè avèk le Pè antye. Se sa l mande nan Women 10, vèsè 9. Sa anseye nou, se fò nou konfese Jezi Kris kòm sovè pèsonèl nou, pou nou kwè nan kè n ke Bondye te leve l sòti vivan nan lanmò, e konsa nou va sove. Vire vin jwenn Jezi jodi a non. Resevwa sali w non, pa lafwa. Se konsa w ka fè l, wi. Amèn. Ebyen, priye priyè senp sa, si w vle fè l jodi a, ebyen, priye priyè senp sa aprè m. Seyè Jezi, mwen vin devan w jodi a, jan m ye a. Mwen kwè w te mouri pou peche m yo e w te leve sòti vivan nan tonbo a. Tanpri, padone m, sove mwen, retabli m. Mwen mete lafwa mwen nan ou kòm Seyè m ak Sovè m, jan w deklare nan Women. Ranpli m ak Sentespri w epi ede m suiv ou tout jou lavi m. Mèsi paske w renmen m, mèsi pou sakrifis ou, mèsi paske ou sove m. Nan non Jezi Kris mwen priye w, amèn. Zanmi m, si w priye priyè sa a tout kè, avèk tout onètete, byenveni nan fanmi Bondye. Syèl la ap rejwi epi n ap rejwi avè w jodi a. Men felisitasyon. E fanmi abòne n yo de Delight in the Light Ministry, sonje toujou pataje devosyon jodi a avèk yon lòt moun. Petèt gon moun kè l brize nan yon relasyon, apati de yon relasyon ke l te gen a yon lòt moun. E gon moun ki toujou ap senyen a yon blesi. Petèt moun sa a bezwen sonje ke Bondye toujou kapab geri blesi sa a. Amèn. Donk, pataje epi kite Bondye sèvi avè l pou pote lapè, gerizon ak restorasyon nan lavi yon lòt moun. Wi, le bonheur et la grâce t'accompagneront tous les jours de ta vie et tu habiteras dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de tes jours. Rete beni, sonje byen, nou sèvi Bondye ki retabli tout bagay, n ap avanse de gras rive nan pli gran glwa Seyè a. Rete retabli nan prezans Bondye, fais de l'Éternel tes délices, delight in the light.